Mwen salye nou nan presye non de Jezikri, e nou rive nan dènye leson nan etid nou nan epit Jid. Nou sonje ke Jid te ekri epit sa a, li te vle ekri kwayan yo pou pale yo sou sali nou genyen ansanm nan. Men li wè li pa t posib pou li fè sa, paske li te nesesè pou li ekri yo, pou yo ta konbat pou lafwa. E sa k fè sa te nesesè, se paske li te di gen kèk moun ki fofile kò yo pami nou. Menm Jezi te di sa ta rive. Kòman yo fofile kò yo pami nou? Enben, yo sanble avèk mouton, poutan se lou devoran yo ye. E nou menm, jodi a, dapre sa nou gentan etidye nan epit sa a, si nou vle kanpe fèm devan fo doktrin ak fo pwofesè ki adwat agoch nan dènye jou sa yo, enben, fò nou soumèt devan Senyè a, fò nou soumèt devan verite ki nan pawòl la, ni nan kwayans nou, ni nan kondwit nou. Se Senyè a sèl ki ka pwoteje nou nan move jou sa yo, pandan nou menm n ap kenbe tèt nou nan lanmou Bondye. Se Bondye sèl ki kapab ban nou fòs pou nou konbat pou lafwa. Men, fò nou dispoze pou nou sèvi li kòm yon bon sòlda pou Jezi Kris. Enben, nou rive nan fen epit sa a. Nou gen de vèsè ki rete pou dènye leson sa a. E Jid te konkli ti lèt sa a avèk yon bèl benediksyon ki ranpli avèk verite espirityèl pou nou menm ki kwayan. Annou li de vèsè sa yo. 3, Jid, vèsè 24 e 25. Sila ki kapab kenbe nou pou nou pa bite a, sila ki kapab prezante nou san defo devan glwa li epi nan lajwa, sila ki sèl Bondye ki saj epi ki Sovè nou an, se pou li glwa ak majeste, fòs ak pouvwa dwe ye, depi kounye a epi pou tout letènite. Amèn. Sa se dènye de vèsè nan epit Jid. Ann nou priye. Chè Papa nou, nou vin kote ou nan moman sa a paske se ou sèl, gras a Sentespri, ki kapab ouvri konesans nou, ki kapab ouvri kè nou, pou nou vrèman resevwa pawòl ki soti kote ou menm menm. Nou konte sou ou. Paske lòm pou kont li pa ka ni konprann verite ki nan vèsè sa yo, ni ansenye lòt moun. Donk, nou tout, nou bezwen èd ou nan moman sa. Mwen bezwen èd ou pou m ansenye pawòl la, e chak moun ki koute bezwen limyè pou konprann li. E nou priye ke verite nou jwenn nan de vèsè sa yo va vrèman beni nanm nou, beni kè nou. E nou va gen yon kè k ap debòde avèk glwa, avèk onè, avèk respè, ki tout pou ou menm sèl. Nan non Kris nou mande sa. Amèn. Donk, nou gen kòm tit pou dènye leson sa a, Annou beni Bondye. Paske jan m te li de vèsè sa yo, ou ka wè se yon benediksyon alafen epit la. Annou beni Bondye. Sa vle di pou beni Bondye. Bon, sa vle di tou senp, pou nou louwe li, pou nou egzalte li, pou nou met ajenou e ba li adorasyon ke li merite. Annou beni Bondye. Nou vle poze twa kesyon, e se yo menm ki va gran pwen pou leson sa a. E chak kesyon sa yo koresponn avèk yon pati nan de vèsè sa yo, e se Nan de vèsè sa yo, nou va jwenn repons pou twa kesyon sa yo. Premye kesyon nou vle poze, se pouki? Pouki nou dwe beni Bondye? Pouki nou dwe louwe, egzalte Bondye? Pouki? Bon, nou jwenn de repons pou kesyon sa a. An premye, nou jwenn nou dwe beni li poutèt sa li kapab fè. Se lèt A. Poutèt sa li kapab fè. Li merite pou nou ba li lwanj poutèt sa li kapab fè. E kisa li kapab fè? Bon, li ban nou de bagay. Premye sa li ban nou, li ka kenbe nou pou nou pa bite. Li ka kenbe nou pou nou pa bite. Se sa vèsè a di. Sila ki kapab kenbe nou pou nou pa bite. Se Bondye ki ka fè sa, wi. Bondye ki ka kenbe nou pou nou pa bite. Nou konnen Labib klè, yon vrè kwayan, li pa ka pèdi. Li pa posib pou Bondye bay yon moun lavi etènèl grasa lafwa nan Jezi Kris, e apre sa, pou li ta pèdi lavi sa, paske si li pèdi li, enben, li pa etènèl, e sa vle di Bondye ta bay yon manti. Pou Bondye di, m ap ba w lavi etènèl, e apre sa pou m pa genyen l, enben, se pa etènèl li ye. On vrè kwayan, li pa kapab pèdi. Nou te wè sa nan vèsè premye. Nou menm, Bondye rele yo, nou menm, Bondye Papa sanktifye yo, nou menm, Jezi Kris ap pwoteje yo. Ou wè? Se nan men Bondye nou ye, li kenbe nou. Nou pa ka pèdi, men, malerezman, nou konn bite. Nan lavi n ap mennen chak jou, nou konn bite. Fò nou onèt. Nou konn bite nan sa nou fè. Nou fè yon bagay nou pa dwe fè. Nou konn bite nan sa nou pale, sa nou di. Nou konn bite nan menm panse nou. Nou panse sa nou pa dwe panse. Wi, nou konn bite. Men, se Bondye ki kapab kenbe nou pou nou pa bite. Pou nou viv jou pa jou avèk viktwa sou lachè, sou lemonn, sou Satan. Se Bondye sèl ki kapab ba nou sa nou bezwen, e li toujou la si nou va sèlman pran li nan men li, pou nou pa bite. Nou wè nan 1 Jan, chapit 2, e vèsè 1 ak 2, li pale konsa: Timoun mwen yo, m ap ekri nou bagay sa yo pou nou ka pa peche. Ou wè, nou pa dwe peche. Li ekri nou bagay sa yo pou nou ka pa peche. Nou gen pawòl la nan men nou, li ekri pou nou, e gras a li, nou kapab pa peche. David te di, mwen sere pawòl ou nan kè mwen pou mwen pa peche kont ou. Men, an menm tan, li di, nan vèsè sa a, si yon moun ta peche, nou gen yon avoka kote Papa a, se Jezi Kris, li jis. Ou wè? Nou gen yon avoka. Bondye vle ba nou sa nou bezwen, jou pa jou, moman pa moman, pou nou pa bite. Men malerezman, lè nou bite, nou gen yon avoka. Nou gen yon avoka. Erezman, malerezman, lè nou bite, erezman, nou gen yon avoka k ap plede an favè nou. Bon, li ka kenbe nou pou nou pa bite. E dezyèm, li kapab, vèsè a di, li kapab prezante nou. San defo. Tande sa? Li ka prezante nou san defo. Nou menm ki plen avèk defo. Sonje sa nou te ye avan nou te resevwa Jezi kòm Sovè nou. Sonje sa nou te ye, nou te mechan, nou te malpwòp, nou te enpi. Sonje sa ou te ye, sa mwen te ye. Sonje kote Bondye te pran nou. Sonje. Men, apre sa, li pran nou. E reflechi sou sa nou ye kounye a. Kisa nou ye kounye a? Bon, kounye a, pandan nou sou tè sa a, se sèvitè, sèvant Bondye nou ye, nou menm ki nan Kris. E Jezi te di, menm lè nou ta fin fè tout sa Bondye mande nou fè, nou toujou dwe konsidere tèt nou kòm sèvitè oubyen sèvant ki pa vrèman fè anyen pou pwofi mèt nou. Paske nou sèlman fè sa nou dwe fè. E kilès nan nou ki vrèman menm fè sa? Donk, nou te mechan. Kounye a, nou se sèvitè, sèvant initil, paske nou sèlman ka fè sa nou dwe fè, e menm pa gen pami nou ki fè tout sa. Men gade sa nou va ye. Gade sa nou va ye. Yon jou, nou va kanpe gras a Kris devan Bondye san defo. Wi, menm nan pozisyon nou kounye a nan Kris, se sa nou ye, wi. Menm nan pozisyon nou nan Kris, Bondye wè nou san defo. Men lavi n ap mennen sou tè sa, nan kò sa, nou lwen sa, wi. Nou lwen sa. Men gen yon jou, lè nou tout ki nan Kris va gen yon kò glorifye, e Bondye va, oubyen pito, se Jezi ki va prezante nou devan Papa a san defo. Ou wè, tout se pa gras Bondye, wi. Tout se poutèt lanmou e pitye e gras ke li fè pou nou. Li menm ki ka kenbe nou pou nou pa bite. Li menm kapab prezante nou san defo. Enben, frè ak sè m yo, ann nou beni non Bondye, wi. Ann nou ba li lwanj e glwa. Bon, pouki nou dwe beni Bondye? Premye, poutèt sa li kapab fè. E dezyèm, poutèt sila li ye. Poutèt sila li ye. Se pa sèlman sa li ka fè e sa li konn fè pou nou, men li merite pou nou ba li lwanj poutèt sila li ye. Menm si li pa fè anyen pou nou, li merite pou nou beni li poutèt sa li ye. Kisa li ye? Enben, vèsè a di nou sa, wi. Gade nan vèsè 25. Sila ki sèl Bondye. Sèl Bondye. Sa vle di pa gen lòt ankò, non. Pa gen lòt ankò. O wi, lòm panse gen lòt ankò. Yo menm fè, pran yon wòch oubyen yon bwa e yo fè l sanble avèk yon bèt oubyen yon moun e yo met ajenou, yo adore li, yo pote kado ba li. Men menm sa yo fè, li gen men, men li pa ka manyen anyen. Li gen pye, li pa ka mache. Li gen bouch, li pa ka pale. Li gen gòj, li pa kapab vale. Li gen zòrèy, li pa kapab tande. Li gen je, li pa ka wè. E menm pou dye sa yo fè, pou li ta fè yon ti deplasman, se moun ki fè li ki pou deplase li. Ala bagay sòt! Ala bagay sòt! On sèl Bondye ki genyen, wi. On sèl Bondye, Kreyatè a. Sila ki te kreye tout bagay. Pa gen lòt ankò. Li menm sèl. Li egziste an twa pèsonn, Bondye Papa, Bondye Pitit la, e Bondye Sentespri a. Se li menm ki montre nou nan pawòl la, se sa li ye. E pa gen ankò. On sèl Bondye. Si te gen de, nou ta oblije pataje glwa pami de. Men pa gen de, pa gen on sèl, wi. Donk se li menm ki merite tout glwa, tout onè. Pou nou egzalte li menm sèl. Apre sa, li di ankò nan vèsè a, sila ki sèl Bondye ki saj. Li saj. Ah! Lè ou gade kreyasyon sa a, ala yon sajès Bondye sa genyen. Nou gade menm kò nou, fason li fè nou. Vrèman mèveye, wi. Kòman nou ka mezire sajès sa? Kòman nou ka konprann sajès ke Bondye sa genyen? Gade sa apot Pòl te di nan Women chapit 11, lè li t ap panse sou Bondye sa avèk sajès li e tout sa li fè. Nan Women chapit 11, vèsè 33, apot Pòl te ekri konsa, koute, li di, Ala yon pwofondè ki genyen nan richès, nan sajès ak nan konesans Bondye! Ah, yo pa ka sonde desizyon li e yo pa ka egzamine chemen li. Vrèman vre, kilès ki janm konnen lide Senyè a? Oubyen, ki moun ki janm vin yon konseye pou li? Kilès ki janm ba li avan, kòmkwa pou Senyè a ta nan peye l dèt? Paske se dapre li, se grasa li, e se pou li tout bagay egziste, egziste. Glwa pou li pou letènite. Amèn. Vrèman, apot Pòl te byen konprann. Kòman pou nou konprann e evalye sajès Bondye sa a? Li gran. Yon sajès, menm Labib di ke foli Bondye pi gran pase sajès lòm, wi. Sa bèl, wi. Li saj. E yon dènye bagay li di sou li, sila ki sèl Bondye ki saj epi ki Sovè nou an. Nou dwe beni Bondye poutèt sa li ka fè. Li ka kenbe nou pou nou pa bite. Li ka prezante nou san defo. Nou dwe beni Bondye poutèt sila li ye. Li se sèl Bondye, li saj e li se Sovè nou an. Plan sali a pa soti nan lòm, non. Plan pou nou kapab delivre nan peche li, se pa yon relijyon ki envante sa. Sa pa soti nan rezonman lòm. Chemen ki pou mennen nou kote Bondye, se Bondye ki fè chemen sa a, e se li menm ki chemen an. Li menm ki chemen an. Li fè chemen an e li se chemen an. Paske Jezi te di, Mwen se chemen an. Yon moun pa ka pase kote Papa si li pa pase pa Jezikri, li menm ki chemen an. Poutèt sila li ye. Donk, sa se premye kesyon nou poze. E nou poze kesyon sa a paske nou jwenn repons li nan vèsè a, e nou ekri repons la la pou nou kapab wè li. Ebyen, ann nou gade, kite m efase sa pou nou ka gen plas pou ekri dezyèm kesyon. Ok, dezyèm kesyon nan etid nou, ke nou va poze poutèt jan sa nou wè nan vèsè a. Ok, dezyèm kesyon. Ebyen, lè n ap beni Bondye, lè n ap egzalte li, lè n ap louwe Bondye, dapre vèsè a, ebyen, kisa li merite nan benediksyon sa? Kisa li merite nan benediksyon sa a. Sa se dezyèm kesyon. Enben, vèsè a, li ban nou kat bagay li merite. Kat bagay. Ann nou kòmanse li vèsè 24 ankò pou nou rive sou li. Sila ki ka kenbe nou pou nou pa bite a. Sila ki kapab prezante nou san defo devan glwa li epi nan lajwa. Sila ki sèl Bondye ki saj epi ki Sovè nou an. Se pou li. Ok. Men sa li merite. Nou ba li nan benediksyon sa. Se pou li. Premye, glwa. Glwa. Li merite pou nou ba li glwa. Glwa vle di onè ki pi wo. Li merite onè ki pi wo poutèt tout sa li ye ak tout sa li fè. Li merite glwa. Ankò, nan menm vèsè a, li di, se pou li laglwa ak majeste. Li merite majeste. Sa vle di, majeste pale sou splandè ke Bondye merite kòm Wa siprèm linivè a, wi. Wa de tout wa. Wa siprèm, pa gen ki pi wo. Se sa vle di siprèm. Pa gen ki pi wo. E se pa sèlman on pèp, se pa sèlman on nasyon, se pa sèlman on sèl lemonn. Li se Wa siprèm linivè a, tout sa ki egziste. Li merite majeste. Gen toujou, se pou li glwa ak majeste, fòs. Fòs. Pisans. Pisans ke li genyen pou mete kontwòl sou tout kreyasyon. On sèl souvren ki genyen nan linivè sa, wi. On sèl ki chita sou twòn nan syèl la. E li genyen pisans. Li gen kapasite pou mete kontwòl sou tout sa ki egziste, ke li menm menm te kreye. Fòs. E yon katriyèm, pouvwa. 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 Dwa li. Li menm sèl ki gen dwa pou reye sou kreyasyon li. Pa gen lòt ankò, non. Pa gen lòt moun ki gen dwa pou leve tèt li, pou di ke li genyen otorite nan li menm pou reye sou menm yon ti moso tè sou tè sa, non. Pouvwa. Dwa li pou reye sou kreyasyon li. Lè nou beni Bondye, lè nou egzalte Bondye, enben li merite nan benediksyon sa a pou nou ba li glwa e majeste e fòs e pouvwa. Ann nou fè yon ti konparezon antre fo pwofesè, jan nou gentan etidye nan Epit Jid, avèk vrè kwayan nan kat aspè sa yo. Fo pwofesè, yo vòlè nan glwa Bondye pou yo menm. Pandan nou menm ki nan Kris, se li menm nou bay glwa, se pa tèt nou. Fo pwofesè, fo anseyan, yo diminye nan majeste Bondye. Poutan nou menm nou egzalte majeste Bondye. Fo pwofesè, yo plenyen kont fòs Bondye genyen, pandan nou menm nou admire e nou adore fòs Bondye sa a. Fo pwofesè, yo reziste pouvwa li, otorite li, poutan nou menm ki nan Kris, nou soumèt devan pouvwa Bondye. Kisa li merite? Nan benediksyon sa, li merite glwa, majeste, fòs e pouvwa. Yon dènye kesyon nou vle poze. Nou te poze kesyon pouki nou dwe beni Bondye, nou te jwenn repons sa a nan tèks la. Nou te poze yon dènye kesyon, kisa li merite nan benediksyon sa a? Ankò, se tèks la ki ban nou repons sa a. E twazyèm kesyon, Kilè? Kilè nou dwe beni Bondye? Kilè nou dwe beni Bondye? Li di nou, li ba nou de repons pou kesyon sa. Kilè? Nan dènye fraz nan epit la, li di, an premye, depi kounye a. Depi kounye a. Depi ou menm, depi mwen menm te pran souf sou tè sa a, Bondye te merite glwa nan men nou, nan bouch nou. Men, nou pa ka chanje sa ki gentan pase nan lavi nou. Tout ane pase yo, tout jou pase yo, menm yè, sa k te pase nan lavi w, sa k te pase nan lavi mwen, nou pa ka chanje l. Si yè, mwen pa t viv lavi mwen yon fason pou bay Bondye glwa, pou beni Bondye, m pa ka tounen e chanje sa, non. M ta renmen pou m ka fè sa, wi. M ta renmen pou tout jou nan lavi mwen, mwen te gaspiye, ke m pa t bay Bondye glwa. M ta renmen pou m ka tounen e reviv jou sa yo. Men nou pa ka fè sa, non. Nou pa ka chanje sa ki gentan pase nan lavi nou. Nou pa ka jwenn tan ki gentan pase kote nou t ap gaspiye lavi nou, lè nou t ap viv dapre lachè, dapre volonte nou. Men, depi kounye a, depi moman sa a, nou ka pran desizyon ke jodi a, moman sa a, mwen vle beni Bondye. Ak vwa mwen, ak kè mwen, ak lavi mwen. Nou pa ka chanje sa k gentan pase, men nou ka deside depi kounye a. Mwen vle pou lavi mwen egzalte, louwe, beni Bondye sa a, paske li merite. Depi kounye a, e ankò, pou tout letènite. Pou tout letènite. Wè, m ka deside depi kounye a, m pa ka chanje sa k te pase nan tan pase, men m ka deside pou tan prezan e pou tan fiti. Depi kounye a, epi pou tout letènite, nanm mwen, ak tout kè mwen, mwen vle beni Bondye. Mwen vle egzalte li, paske li merite. Li merite. Koute byen. Se yon ti kras moun ki va rive konnen Kris kòm Sovè yo. O wi, m konnen gen anpil moun ki di se kretyen yo ye. Men, pou yon moun di ak bouch li se kretyen li ye, epi pou li yon moun ki vrèman ne de Lespri, se pa menm bagay, non. Jezi menm te di se ti kras moun ki va sove, wi. Se yon ti kras moun ki va rive konnen Kris kòm Sovè. E se ti kras moun sa yo ki va jwenn privilèj pou beni Bondye pou tout letènite. A, si ou se youn nan yo, di Bondye mèsi. Paske lè nou panse sou kantite moun ki sou tè sa a, ki janm viv sou tè sa a, e lè nou panse sou ti kras kantite moun ki konnen Kris kòm Sovè yo. O, si ou se youn, ala yon gras Bondye fè ou. Si ou se youn, ou se youn pami yon ti gwoup an konparezon avèk tout moun ki viv sou tè sa a, ki va jwenn privilèj pou beni Bondye pou tout letènite. Wi, nou dwe beni Bondye depi kounye a epi pou tout letènite. Enben, kesyon pou nou tèmine. Èske lavi ou ape beni non Bondye? Èske lavi pa ou, fason w ap viv, fason w ap pale, fason w ap panse, èske lavi pa ou, èske l ap louwe, èske l ap egzalte Bondye sa a ki merite? Pou reponn kesyon sa a, fò w ka byen reponn de kesyon sa yo. An premye, èske w nan Kris? Si w pa nan Kris, ou pa ka beni Bondye vre, non. Ou ka chante bèl chan, ou ka chante avèk yon vwa tankou vwa zanj, men si ou pa nan Kris, sa pa vo anyen. Bondye pa resevwa anyen ki soti nan moun ki pa nan Kris. Paske nou pa gen anyen ki bon devan li. Èske ou nan Kris? Sa se premye. Fòk ou ka di wi, mwen nan Kris. Paske si ou pa ka di wi, ou pa ka beni Bondye. Ou pa ka louwe li. Dezyèm kesyon, si ou ka di wi, mwen nan Kris, enben dezyèm kesyon, èske w ap viv pou Kris? Èske w ap viv pou Kris? Paske pou lavi nou ka vrèman bay Bondye glwa, nou pa bezwen sèlman pitit li gras a Jezi Kris, men fò nou viv yon lavi k ap fè li plezi. Kouman pou nou chante ba li glwa pandan n ap viv nan peche? Pandan n ap konsidere bagay nan lavi nou, nou konnen pa dwe la, e nou pa dakò pou konfese e abandone peche sa. Non, pou nou kapab beni non Bondye, an premye, fò nou nan Kris, e dezyèm, fò moun ki nan Kris, fòk yo viv yon lavi ki apa pou li. A, Bondye sa, li merite lwanj. Li merite pou nou beni li ak tout sa nou ye, ak tout kè nou, ak tout nanm nou. E sa plis ke chante avèk gwo vwa nan asanble. Sa plis ke sa, wi. Si yon moun panse li adore Bondye lè li vin nan sèvis e li chante byen, li leve men, e li fè yon ti balanse, e li panse se sa ki se lwanj pou Bondye, pandan nan rès semèn nan, li viv jan li vle viv. Oh, sa pa fè Bondye plezi ditou, okontrè, li fè l mal. Vrè adorasyon, sa k nou sot nan kè, yon lavi ki apa pou Bondye. E sa sèlman posib pou moun ki nan Kris. Si ou pa nan Kris, ou ka senpleman rele Jezi pou sove ou, si ou konnen ou se yon pechè ki koupab devan Bondye, an menm tan, Jezi mouri nan plas ou. Li te pran peche ou. Yo te antere li, li resisite twazyèm jou. Kounye a li ka ba ou jistis pa li, e se sèlman gras a jistis pa li ou ka ale kote Bondye nan syèl la. Apre sa, ou ka deside si ou nan Kris, e si ou wè gen bagay nan lavi ou ou konnen ki pa fè Bondye plezi, enben, konfese e abandone li. Poukisa? Paske depi kounye a e pou tout letènite, ni ou menm ni mwen menm, lavi nou dwe beni Bondye. Ke lapè Bondye avèk ou.